Byen medam, ann al achte bagay pou nou manje. Sa pou m achte pou ou pa? M mèt degaje m, m mèt degaje. Ou pap manje anyen? Non, m ka rete konsa. Nou pa bezwen panike, m mèt degaje. Talè n ap vini. Pa rete anba non. Nou pa rete. Pa gen pwoblèm. Gade valè mizè m ap pase ak yon seri de timoun. Lavi a chè. Se mwen k manman, se mwen k gason. Èske demen si Dye vle timoun sa yo pa pral fè m wont ak tout lajan m ap depanse sa yo mezanmi? Èske yo pa pral fè m regrèt? Antouka, Bondye papa konn tout bagay. E pou mwen yo ye, m fè yo deja. Humm lavi oo kòm yo di lavi pa janm di w humm mizè m ap pase la, m pa ta vle jenn fanm sa yo e nan renmen pou y al tonbe. Lavi a twò di! Ayy humm. Rad sou mwen twò sal medam, fò m ta al chanje rad mwen. Wi e vre wi, fò n al chanje rad la vre wi paske m pa konn kote n ap rive. Ebyen medam ann retounen non, n al chanje rad sou nou. Kèt mesye, sa manzè voye di non. An palan mesye, m pa janm wè nèg degize yo non. Nèg yo kite m pou kò m, men nèg yo kite baz lan nèt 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 mesye. Kot nèg yo mesye? Oh, a papa m gentan sòti. Kot papa? M al chanje rad sou mwen tande. Papa m sòti. M pral mete ti mayo a flè m nan. Kèt mesye, m pa janm wè nèg DTZ yo non mesye, shit. Ah blofè, m pa ret sou ou monchè a. Ou kite nou pou kò nou a, m pa ret sou ou blofè w ye monchè. Gad on blofè mesye, shit. M pa ta wè lòt bò a non, shit. Se yon bon blofè w ye. Ah monchè, e blofè w ye monchè. M pa janm tande w menn, pa regle anyen menm. Kòman baz la fonksyone anba nou? Oh, nèg yo kraze DTZ la. Kraze DTZ, ah monchè, ban m fon apiye la monchè. Kòman kraze baz la menn? Ah, nèg yo pa janm Jan baz sa te solid menn. Nèg yo pa rini. Timoun, papa m pa la, fòk nou youn ta ret nan kay la wi. M p ap ret nan kay la non mwen. Ni mwen tou m p ap rete non. Ebyen nou mèt ale, kòm m wè lari a nwit menm mwen m ap ret la, papa m deja pa la. Ebyen. Pa nan de sa menn, m bezwen ti fanm anba yi menn. A men menm m bezwen yo. Hein? Men menm m bezwen yo. Non monchè, fò w ban m yon ti fanm anba monchè. Ou konnen m te plat menm. Pandan se tan gen de bèl medam ki ret anba wi. Ebyen sa n ap fè? N ap pull up sou yo? N ap tcheke yo. Ebyen pita n ap vibe. Nenpòt jan. Kèt mesye, kèt kote lepè a manke manje mesye. Si m pa gen pawòl mesye, lepè a manje m mesye. Kèt, talè m ap byen mesye, m ap panse a bagay lan. Kèt, m vin pase ti vakans mwen byen pwòp. Paran m konnen m pa byen viv, nan men m manke mouri. Fò m Mesye, apa nou nan baz, mesye, sa k pase, mesye? Ah, gade yon dosye, ann pa ret sou monchè, ann pa ret sou. Moun pa ret sou. Talè m sot manke mouri, mesye. Sot manke mouri, sa w gen? M wè lanmò ap kri devan m. Kòman sa? M sot nan tè papa m nan ba, abitid mwen, m konn tout bagay se menm, menm jan a lontan. Kòm m sot di, m sot pase, m sot Pòtoprens, m sot pase vakans. M vin andeyò, m wè yon ti zwazo, mesye. M pran yon wòch, m tire, l al poze sou yon lòt pyebwa. M pran yon lòt wòch, m foum nan mouda l ankò. O o! Wòch la al tonbe nan mouda yon ti lepè. Men sou sa menn, ou t ap mouri wi bay. Tèt misye koupe a, misye bat moun da twòp. E pou pè a te bon, se mwen k pè a, m pa kache di w m t ap pran w. M t ap resi met yon zonbi nan jaden an. Ou wè l tou lage 2 TZ nèt. Li lage 2 TZ. Sista, ann ale non. Sa w ap achte? M ap achte marinad a sòs pou mwen. Ni mwen tou wi. E Liliana? Oh, sa ou fè pou Liliana? Oh, n ap achte pou 6 dola pou nou de, n ap kite 4 dola pou li. Ebyen ok, n ap fè sa. Ti lepè a pran wòch la, si m pa kouri, ti lepè a manje m. M sezi. Abitid ou sa, ou toujou ap tire wòch anlè. Mesye, fò n ta di m, fò n ta di m andeyò a chanje mesye. Epi andeyò pa t konsa. Kòman menm? Oh, pa t konn gen louk malfektè konsa k ap manje moun. Ou te met zwazo anlè aprè? Non. Ah, ou konnen ti mesye m te konn tire wòch lontan. Sa w ap di la, bon m te konn tire l tou. Ah, se sa mesye, m pa t ban nou respè mesye. E pa manti m. Mwen mwen fòkè wi papa. Manti monchè, m pa fòkè. Ou kite baz la ou pa janm vini monchè. Mesye m ta di m tout bagay yo mesye, sa k gen la mesye. Bon m pa wè m pral di w men. Bon nou konnen m gen kèk tan m pa vini. Ah monchè men. Ah nou pa gen tout mesye. Nou pa gen m fenk vini e nou vin wè mesye. Ebyen m vin. Ah nou pa kite ti mango mwen ti zabriko ti zaboka. Ebyen n ap desann anba men sa k pase. Nou konnen m pa konn te bay mesye. Sa k gen mesye. Nou pa janm. Mesye, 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 medam t ap pale m yo, men yo wi. Wi. Yo pa bèl mesye. Sa w konnen ou menm? Sa w konnen menn, ou vye ou mawozo. E pa de nèg andeyò n ye mesye, sa n konnen menn. Wozo papa, ou konn bèl fanm frè. E mwen k konn bèl fanm wi. E mwen k konn bèl fanm wi mesye. E mwen k fèk vini, e mwen k pou di. M ap pran gwo, w ap pran piti. Ah mwen m pa bezwen mwen menm. M ka bay, m pral bay ti pawòl pou nou mesye, mwen m pa bezwen. Manzè rèd. Yo medam. Sa k genyen? Blòdè resan rele nou ap di sa k genyen la. Ou pa wè kiyès k ap rele nou an? Kot blòdè resan? M pa wè blòdè resan an non. Hola men. Ah, ou pale baba. Demwazèl vin pale silvouplè. Ou pa wè? Bonswa. Bonswa jenòm. Kòman ou ye? Mwen anfòm e ou menm? Anfòm. Dat nou pral achte yon bagay ou rete ou kanpe, m grangou mwen menm. Yo frè, ou kwè pa anyen misye ap di non men. Ah blag misye pral bay. Kote ou ret bòs la silvouplè? Anba a la m ret. Mesye, tann dat timoun sa yo sòti, y al achte yon bagay la yo pa janm tounen, m tou grangou deja. Hee, timoun sa yo pa bon moun menm non. E ou k pou t ale menn, men m pa renmen fanm sa yo, fanm nan deja tou lèd. Ou ka di m kòman ou rele silvouplè? M pap ka di w non m jenòm. Sa k fè sa? Ou pa bezwen pè non. M rele Ti Mafoun. Ou ka rele m Mafoun. Ou gen yon bèl non wi. Mèsi. E ou menm, kijan w rele? Mwen rele Tiso. Ann ale non, m bezwen ale mwen menm. Bon mwen menm ou toumante may mwen kounya la si m ap pale avè w. Ann ale non! Oh oh, sa tifi sa gen lè pral m ap pale. Ann ale m di w ann ale mwen. Epi Tiso nou pap ka ret pale non, yon lòt fwa. E bal w ap fè? Wi e la m ap fè wi. Ebyen, m ka tou kontinye asou wout la avè w? Ann ale non, pa gen pwoblèm. Wè misye ale li menm li pa di nou menm. E sa m ap swiv la, Tiso ale li pa di nou anyen non. Wi fanm nan pran tèt li menm. Pandansetan lòt ti pitit lan pa mal non. Li pa mal non men ou konnen genlè kèk mizè k ap maltrete yo ki fè yo pa twò met bèl ti rad ba yo. Ah ou toujou ap pale tenten ou menm, m ap rive sou li frè. Ah ou mèt rive sou li mwen menm m p ap koze sa mwen menm. Ou pa m konn papa pou ap toujou jalou aprè de l depanse pou ou men m ta renmen pou w rantre nan gwo bagay. Si papa m vin jwenn w ap pale avè m la, l ap bat mwen wi. L ap bat ou? Wi. Men sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Kòman sa pa fè anyen? Lè papa m ap bat mwen, e ou l ap bat la? Tann dat sa ou poko fin pale toujou. Ou pa renmen? M pa renmen w jenòm. Epi m renmen w. Ou ka renmen mwen men m pa renmen w. Men m ta renmen fè plizyè bagay avè w. Ki bagay konsa? M bezwen ale mwen, m rete la w ap pale, w ap pale yon ti mal gason, pale anpil twòp, m bezwen ale. Pa tande kreyòl, ann ale, ann ale m di w ann ale. Oh, bon, ann ale, ann ale, ann ale. Bèl, na gentan pale. Ebyen ok. Dakò bby. Bye bye. Manzè rèd wi. Shit. Bon ti Brazil. Ti fanm nan enteresan men m bliye nèg yo wi men. Fò m rive m al pale a nèg yo. Se blo nou pou yon fanm men nèg la ale l kite nou menm an li pa di nou frè. Oh, yo e sa m ap di frè. E si misye vin pran sou fanm sa misye. Mesye, bon monchè men ah, wè, depi m pa pran lanmi lanmou menm monchè. Tande nèg yo. Oh, bon ti fanm ki nan kay. Wè, wè, sa k pase, sa k tonbe. Wè ti fanm nan l ban m bon ti pale. Wè la, m gentan ap pale avè l, men li yon ti jan fòkè, ou konnen premye fwa m kwaze yon moun. Misye di li renmen ti piti a tou pa. Nonm Josephine, kòman w fè soumoun konsa? Ou wè m ap pale a yon moun, w ap di m ann ale. M pa renmen jès sa non. Bon m te grangou epi w ap di sa. Ki mele m ou te grangou? E grangou m te grangou. Ou pa t wè m t ap pale a yon moun? Ou pa konprann lè moun grangou? Èske w pa t wè m t ap pale a yon moun? An palan de sa, lè ti bonòm nan m pa rayi l non. Se pa bri timoun yo m tande deyò a non. M soti m al gade. Pa rayi l? Pa rayi l non. Ki ti bonòm, kiyès ladan yo? Ti bonòm nan pitit sa, e sa k avèk, e pa sa k avèk chemiz yo non, sa k avèk mare a. Frè w depi w bon, w ap tou ban m piti an yon fwa frè. An m pa ba w piti a monchè. Sa k gen gwo cheve. Antouka mesye, mesye m gen bagay mwen m pral fè, m pap ka rete non mesye. N ale frè, n a wè frè. E nou li pase wè nan baz la. N ap tann ou pita wi frè. Ah m ap vini mesye. N ap tann ou wi. Ah ou konnen m. Fò w pale a lòt ti de demwazèl la papa. Non, m ap rive sou li wi. W ap rive sou li? Fò m di w. Gad, manzè gon bèl bouda wi. W ap mande. Kraze m. Kraze kabann. Wè motherfucker a ta vin di oh ti fanm nan pa bèl li pa nan ti fanm andeyò bay. Ou konnen misye toujou ap pale tenten men. A ba misye vag men. Wè depi m bon m ap tou jere yon may epi lòt tifi a m tou manje. Tou pran l tou manje l frè. Wi, ebyen frè fò n ale men. Ebyen men, sa n ap fè? Nou prale, nou prale, n a wè pita men. Ebyen men, e si m ap fè e men? M ap tou desann wi. Ah, ban m tou monte ansanm avè w. Ebyen, ann ale monchè.